menm. Ah men, nèg poze menm. Ay, bagay gwo nèg k ap regle. Gwo nèg menm, jan peyi sa ye a. M pa ta kwè e vant nan sa yo non menm. Jan m wè a la. Sa e van. E van? M ap ba w fli. Wozo. Ah monchè, w ap pran nan tenten menm, jan peyi sa ye a. Sa ki la mesye? Oh, mesye. Gadon nèg. Ah monchè. Misye sou wi. Sa nou bay misye? Sa nou bay misye? Mesye, ki bagay sou n ap pale la mesye? Okontrè, si n ta jwenn yon kout dwòg la mesye, l t ap fè byen anpil mesye. Bagay sa tèlman di mesye, yon kout plen sèlman k ka sove w. Yon kout plen ka sove w? Kouman peyi a di a menm? Ou eseye peze l deja? Peyi a di vre wi. Oh, poze, pase. Ah, misye vini antre menm. Ah, monchè, swa gwòg la monchè. Mesye, mesye, e kann ki fè li? Kann ki fè l? Chak moun, yon kou. Yon kou? M p ap bwè, m p ap bwè. W ap bwè? Jan peyi a, m gen kontwòl tèt mwen, m pa lakay mwen, m p ap bwè mesye. Mwen m kontwòl tèt mwen lè y ap mache, peyi a deja varye deja menm. Al fò, al fè. M p ap bwè. Men yon kontwòl tèt mwen. Ou genlè sou sa. M swaf anpil, ban m bwè yon kou. Sa w konnen, m pral deyò lòt ou mèt tann mwen la fè. Nèg la vin avèk sa la, mesye, peyi a tèlman di mesye. Men mesye, se pa ti bagay non mesye. M genlè sou. Ah, gade men, n ap pale l bay peyi di ansanm avè w konn ap bay. Ah, mesye la ap bay. Lage mesye, lage, lage. Bon peyi nan vi. Bon peyi nan vi. Nèg sa pa konn monchè, nèg sa, se la nèg pou fè nou menm, nou pa la avè l menm. W ap pull up an, bèl make-up an. Cheri nou wow, ou pa bèl vre. W ap vire an foulay.